Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Kalouti nan kay la guys. So m tounen back ak yon new video pou nou. Nan video jodi a sa m vin fè? Mwen vin fè yon ti pale avèk nou un peu paske ou konnen fòk nou pale, fòk nou dyaloge. Nou se fanmi, nou son sèl. Nou youn ede lòt, youn sipòte lòt. Nou konnen ke mwen se machann lwil la, mwen gen pwodwi pou cheve pou vann. Ou menm ki ta renmen sipòte m, pa bliye ekri m oubyen rele m sou 862 899 21 81. Ok, so guys, nou konnen nou son fanmi, nou tout nou son sèl. M pral di yon bagay. Ou menm fanm, lè w gon mari, poukisa w genyen l? Reponn mwen nan kòmantè yo anba. Èske w genyen l pou peye bil oubyen èske w genyen l pou chouchoute l, pou ba l lanmou, pou ba l love, menm jan li menm li sipoze fè l tou ansanm avèk ou? Se kesyon m pou nou. So m pap rete, mwen prale, ok guys, pa bliye.